ki toujou ap sipòte nou, nou deja konnen kote Dominiken t ap jwe yon match avè nou menm nasyon ayisyen k ap viv nan Sendomeng yo, kote nou deja konnen zòn ki rele Babalo a avè zòn ki rele Fliyo, zòn sa yo tèlman masakre ayisyen jodi a la n ap pale a, nou deja konnen demen si Bondye vle, nou deja konnen bagay la ap sige, nou deja konnen an Ayiti kote nou wè nou pa gen yon prezidan k pou di yon mo, n ap gade yon pakèt vòlò an Ayiti k bezwen fè prezidan, n ap gade tout dosye de Guy Philippe, tout lòt nèg ki bezwen moute sou pouvwa sa, e pa anyen serye nèg yo ap fè. N ap gade kote yo te anose, kote yo ta pral fè yon match, pa gen yon premye minis an Ayiti, pyès moun ki pale sou dosye sa, n ap gade jan dominiken yo ap tire kout bal sou nasyon ayisyen parèy nou yo, nou pa gen pyès moun ki pou di yon mo pou nou menm k ap viv nan Sendomeng, kote nou gade zòn sa yo tèlman masakre ayisyen, kote nou deja konnen akòz ayisyen yo te rive boule yon machin, yon enjenyè, nou deja konnen akòz dominiken yo te pran kòb ayisyen yo, ayisyen yo te leve kont dominiken. Sèl sa senpleman n ap gade jodi a la gen plizyè ayisyen k mouri, nou p ap tande sa ditou. E lè se nou menm nasyon ayisyen ki fè yon gòl sou dominiken, lè sa dominiken yo fè anpil masak sou nou menm nasyon ayisyen yo. N ap gade an Ayiti nan tout nèg ki te moute sou pouvwa k te rive fè yon ti chanjman pou peyi a, se sèl Michel Martelly k te rive fè yon chanjman. N ap gade Michel Martelly te rive bay tout. N ap gade sèl Michel Martelly k te rive fè yon chanjman pou peyi a, kote l te rive bay tout Ayisyen papye, kote Dominiken pa t vle. N ap gade jounen jodi a la gen anpil nasyon ayisyen parèy nou yo nan Sendomeng, kote nou rive gen paspò, kote nou wè Dominiken yo rive kanpe tout dosye de viza pou pyès nasyon ayisyen yo pa gen viza e nou pa gen yon vòlò an Ayiti ki reponn pou nou menm nasyon ayisyen yo. N ap gade an Ayiti se sèl vòlò k ap dirije, n ap gade nèg yo sa pou yo regle sou dosye a se pa yo y ap regle, n ap gade nou menm k ap viv pa gen yon ayisyen, yon minis ki pou di yon mo pou nou menm nasyon ayisyen yo. N ap gade se sèl bagay gang k ap dirije an Ayiti.